Bonjou, bonswa tout moun. Bon, maten m pase pou yon bagay ki vrèman sansib. E l sansib, bon. Nou oblije e vini avèk yon, anfèt, yon solisyon. Donk, se pa pou, se pa ke nou bat bravo pou jan Fantom ye an. Men, youn nan bagay anpil nan paran ayisyen oubyen moun pa genyen, se sa ki rele tolerans lan. Donk, lè w renmen yon moun, ou dwe renmen l kèlkeswa jan l ye a. Donk, gen bagay ki enchanjab kay moun nan. Gen bagay moun nan ap viv, ou pa konn sa k fè l ap viv li. Donk, ou menm ki renmen l, meyè fason ou ka sipòte l, se asepte l avèk tout defo, tout sa l ye a. E nou menm tapajè yo, pou n pwoteje, kontinye pwoteje Fantom, pou n kontinye kenbe imaj Fantom pwòp malgre tout bagay, n ap lanse yon mesaj avèk tout medya, tout medya an jeneral, kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa tit ou, kèlkeswa non w te genyen an. Mesaj sa se pou nou. E paske le pli souvan nou plis renmen vann Fantom negativman. Anfèt, bon, kounye la, JTV 7 News, Tapajè Promo, Onorab Fantom Fans, epi Tapajè Tilayday. Donk nou vin avèk yon, nou pa pral di se yon solisyon, men pou nou kontinye pwoteje e kenbe atis nou an jan nou vle l ye an, e men sa n ap fè. Tout moun tande mesaj lan byen. Paske malè avèti, pa tiye kokobe. Donk sa l ye. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa medya k ap vann Fantom negativman, e k ap rekòde live Fantom yo pou pataje sou kont yo, n ap repòt kèlkeswa moun ki fè sa. Nou gen yon gwoup plis ke 100 moun e ki deja disponib pou sa. E aprè mesaj sa, nou fin make sure tout moun jwenn li, ou tande l, ou konprann li, kèlkeswa medya, kèlkeswa medya, m pa bezwen konn, mwen m pa fè pèsonalite, m pa bezwen konnen ki tit ou, ki non w genyen deja. Paske menm jan Fantom gen 22 zan karyè, nou vle fin avè l nan yon klendèy la, enben se konsa tou. Nou pral fè l menm jan n ap fè l la. Se alagè kòm alagè. Donk, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa moun nan k ap vann Fantom negativman, n ap repòt ou. N ap repòt ou, kèlkeswa moun ou ye a. N ap repòt ou. Donk, ou menm ki sansib pou nwit ou pèdi, pou travay ou fè, pou paj ou a rive nan nivo l ye a, enben, ann ede, ann ede travay la fèt jan l sipoze fèt. Donk, nou di w, e se sa k fè nou pa annik moute n al fè l, nou te gen dwa fè l avèk emosyon n al bay. Non. Nou lanse mesaj la avan e nou gen yon nòt ki pral sòti talè konsa pou tout moun ka byen enbi e byen konprann sa n ap di an. Nou pa ankouraje sa Fantom ap fè a. Men nou menm, dè ke ou renmen yon moun, ou dwe asepte l tou. Gen de bagay, ou pa konn ki sa k fè moun nan ap viv li. Ou konprann? Dayè fanmi ayisyen nou ye, nou konnen tout sa k ka pase, tout sa yon fanmi ka fè pou yon fanmi. Ou konprann? Donk, nou pa pral di, nou pa pral akize anyen tou, nou pa pral akize moun, nou pa pral akize ankenn moun. Men nou menm, kòm tapajè, se sa. Kèlkeswa moun nan k ap vann Fantom negativman, k ap nan live Fantom yo, k ap rekòde sa Fantom ap di, k ap koupe sa l di bon, epi pou poste sa lòt deriv yo, w ap repòt. Donk, m ret kwè mesaj la, li byen defini, li presi. Donk, tout moun konprann, kèlkeswa moun yo ap konprann. Donk, si w pa konprann tou, tan mye, e tan mye pou nou. Ou konprann, si w pa konprann tou, si w pran pòz ou pa konprann. Bon, se sa m te vle pataje ansanm avèk nou. E bon, m swete nou konprann mesaj lan, pou n pa di se si, se lòt bò. Epi, tout tapajè m yo respekte. Kontinye renmen Fantom, kontinye bay Fantom love lan, paske chak moun k ap viv sou tè sa, ou bezwen yon moun ki pou tolere w jan w ye a. Donk, si nou tout fè menm jan nou di, a, Fantom nou pa tolere, donk, ou pa renmen yon moun sèlman pou sa l ap fè ki bon. Fòk ou aprann sipòte, paske sipò moral moun nan ap bezwen, se nan moman sa yo l ap bezwen yo. Ou pa ka kouri kite l nan moman sa yo. Donk, e kèlkeswa moun ki renmen Fantom, kontinye renmen Fantom, kontinye tande mizik Fantom, kontinye pataje mizik Fantom, paske gen moun k ap pale Fantom mal pou sa Fantom ap fè piblikman, men ki fè l chak jou nan bò lakay yo, anndan lakay yo, a manman yo. Gen moun ki bat manman yo a bouch yo, ki fè tout bagay sa yo. Donk, men depi yo sou rezo a, tout se moun serye yo, tout moun se zanj, tout moun gen zèl nan do yo depi yo sou rezo a. Donk, nou menm pou n pwoteje Fantom, kèlkeswa moun ankò ki ap vann Fantom negativman, n ap repòt ou. Epi nou fini, tout tapajè respekte.